Jenny, bon nouvèl mennaj ou a non pitit. Ki mennaj sa pitit? M pa nan bagay sa. Jenny sa pa janm gen mennaj tifi sa. Oh oh, si l pa nan anyen se pou l di wi. Yo konn sa! E pa ou menm Nadia. Talè w ap di m ou pa gen mennaj tou. Bon, ki diskisyon n ap fè la medam? Kot sa yo ap vin la? M pa konprann ou Jenny. Boutèy kleren nan men. M pa konprann ou Jenny. Boutèy kleren nan men yo, sigarèt yo. Bon medam, nou vle di m sa yo se zanmi nou, pa vre? M renmen ti pitit sa wi medam, lage l nan men m non. Ti cheri mwen renmen karaktè w wi. Se pa ou sèl non, se tout moun. Oh Jenny, ou genlè gen moun a ti mesye. La pa plas mwen. Oh Jenny, kòman sa la pa plas ou a? Enben poukisa w pran nou la? Pou sa nou ye a, antouka medam, si nou bezwen zanmi m aprann chwazi moun pou n fè zanmi ok. Medam, apa manzè on frekan l te ye? Pa okipe l ti mesye, M ap fè nou jwenn bout li pou frekan l fè a. Manzè toujou sou stil, li toujou ap pran pòz pretansyez li. Antouka ti mesye, n ap wè kote frekan l ap mennen nou. Jenny, sa w ap fè la? M ap tèks manman. Ki pawòl serye w gen pou pale? Pawòl jèn fi, ki pawòl ankò? Nan pawòl jèn fi sa, ki konsèy yo ka pote pou ou? Konsèy, nan yon pòd yo envite m la. Kisa k pògi a? Pògi? Nan bouch mwen tande mo sa repete la, manman se pa pògi, se pòdi. Antoulèka ou pa konnen ret nan ou menm. Alo? Alo, sa w ap fè la? Rad m pral mete. Se pa manti non madanm, depi lè m konnen w resi di yon bagay ki bon. E sa m konnen. Ok. Jenny, ou pa pral nan pwogram sa. Manman, silteplè. Se yon plezi li ye, jis kite m al pwofite, m pa pral fè anyen ki mal. Non Jenny, lè m gen tan m ap mennen w nan pwogram. W ap mennen m ki bò? Nan pwogram m konnen wi. M pa pral danse ni twoubadou, m pa pral nan konpa. W pa ka ap mennen m nan pwogram, gade m byen pou wè si m ka al nan pwogram avè w. Ki laj ou panse w genyen menm? Oh! Jenny, gade, ou pa pral nan pwogram sa. Si w ale, pran rad ou, mete w deyò nan kay la. Ebyen m ap kite kay la. Oh Jezi kisa pou m fè a tifi sa tout pale m pale l li pa tande m map oblije bal vag. M deja di w sa, ou bèl anpil, vire pou m wè w. Mèsi cheri. Di m non pitit gen bo ti gason lòt bò a. Oh, pa fè sa, ou bliye kiyès Rebecca a. E sa m ta di tou? N ale. Mwen yon pakèt ti chanm. Enben se jis yon chanm. De tout manyè, se pou sa yo rele l house party. Ah ok. Se la l pral fèt. Oh! Se pa nan yon chanm ou mennen m la a? Wi, nan yon chanm. Chanm sa, ki chanm li ye? Chanm gason, pa vre? Byen si, chanm gason. E alò? Fi, gason, se jis yon chanm, n ap jis fè yon house party. Ok. Ann ale nan pwogram nan, n pa de tout manyè, ann ale. M pa tande son, m pa tande anyen, ou di m house party. Paske moun yo poko vini. Ebyen ok. Kote pwogram nan? Kote house party ou t ap fè a? Men sa se yon house party de tout fason nan yon chanm. M pa wè non, mwen menm, yon house party ou mennen m nan yon chanm, house party. Oh Jenny, relax, sa w gen la? Sa w ap di m la? Oh, an palan. Antouka, mennen m lakay mwen. M pa nan house party, bagay kabann mwen la, m pa nan house party. Bon, moun ki poko menm vini bezwen al lakay ou, an palan. Oh, an palan. Men mesye ap vini. Oh oh! Rebecca, bon sa w fè la? Ou konnen trè byen m pa nan kole sere ak ti mesye sa yo. Wè ti mesye sa w ap devalorize konsa a. Youn se animatè, youn se DJ. Sa vle di nou kat plas yo, nou pral fè pwogram nan? Degaje nou mesye. Tchao Jenny! Rebecca kote ou prale? Rebecca! Rebe ay pa manyen m, pa manyen m, m ap rele anmwey pou nou ay! Kounye a gad sa k rive m, gad sa Rebecca fè m non Senyè. Oh Jezi gad sa Rebecca fè m. Jenny, ou pa pral nan pwogram sa. Manman, silteplè. Se yon plezi li ye, jis kite m al pwofite, m pa pral fè anyen ki mal. Non Jenny, lè m gen tan m ap mennen w nan pwogram. W ap mennen m ki bò? Nan pwogram m konnen wi. M pa pral danse no twoubadou, m pa pral nan konpa. W pa ka ap mennen m nan pwogram, gade m byen pou wè si m ka al nan pwogram avè w. Ki laj ou panse w genyen menm? Oh Jenny, gade, ou pa pral nan pwogram sa. Si w ale, pran rad ou, mete w deyò nan kay la. Ebyen m ap kite kay la. Sa se pou tout jèn fi ki pap koute paran yo, ki ap bay zanmi premye plas nan vi yo. Lè ke paran nou pale, fòk nou koute yo, paske se sèl moun nan mond lan aprè Bondye ki vle byen pou nou. Lè ke nou nan laj foli, nou wè lavi an woz, e poutan se ak laj sa malè plis rive nou. Tanpri, pran lavi nou an men, koute paran nou.